Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Bonjou, bonswa, e non pa mwen se Mackenson Désir, non chanèl la se Katon de Bòs, kòm nou konnen l deja, pou moun ki te gentan abòne avèk nou, ki abitye swiv nou deja. Ebyen, pou sa k potko abòne avèk chanèl la, e nou mande w pou ankouraje nou, ok, abòne avèk chanèl la, e pataje li, like li, ok, pou kapab jwenn tout videyo e ke n soti ki nouvo yo, dakò? Ebyen, videyo sa nou pote pou ou jodi a la, e nou pral montre w kòman ke ou kapab download e nenpòt kèl videyo ke ou ta jwenn sou pakou w pandan ke w ap fè rechèch sou Facebook. Ebyen, e depi ke ou pran san w pou swiv videyo sa, avèk tout enfòmasyon ke nou pral montre w la yo, ebyen, l ap pèmèt e ou kapab download nenpòt kèl videyo e sou Facebook, dakò? Ebyen, nou pati la, w ap gade la, sa se telefòn mwen an, ok, ann di la, sa se telefòn pa w la. Ebyen, e jan nou pral montre w li an la, ou p ap menm bezwen e ale sou ikon e Facebook lan. Sa vle di, e aplikasyon nou pral e prezante w la la, l ap pèmèt e ou fè rechèch sou Facebook e l ap pèmèt tou pou download e nenpòt videyo ke ou ta jwenn sou Facebook. Pou fè sa, e li mande e fòk ou gen bon entènèt, dakò, e li mande tou fòk ou pa bliye modpas ou e adrès e Facebook ou. Sa vle di fòk ou konnen yo de tèt, paske se pa rapò avèk adrès Facebook ou plis modpas ou pral gen aksè e pou kapab download e nenpòt kèl videyo ke ou ta jwenn e sou pakou ou pandan ke w ap fè rechèch. Ebyen, nou prale la, ok, nan Google Play Store, nou klike sou li. Ou kapab gade la, kote ki make Google Play la nan ba rechèch lan la, ebyen w ap klike anlè la. Vwala. E mwen menm mwen te tou genyen la, ok, sa se non aplikasyon an ki se Download Video Facebook. Ebyen, w ap ekri l konsa, kòm pa m nan te tou ekri, ebyen m ap jis klike sou li. Vwala. E w ap gade la, e premye aplikasyon w ap moute anlè a la, e se sou li menm, e nou pral travay pou n montre w kijan pou download e videyo a sou Facebook. E w ap gade imaj la la, ok. Ebyen, n ap klike sou li pou n fè telechajman an. Vwala, lè l ouvè konsa, ebyen m p ap fè lòt bagay, m ap jis klike la, enstale. Pa bliye abòne avèk chanèl la, epi pou kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap pote pou ou yo, e pou kapab gen aksè avèk yo, paske nou gen anpil bagay pou n pote pou ou, ok. E nou gen yon videyo ke n ap travay la, kote ke ou pral kapab fè rezèvasyon dotèl, si w ta gen ide al vizite yon peyi, ebyen ou p ap menm bezwen peye. Nou sonje istwa Chili, e anpil Ayisyen bay anpil kòb pou fè rezèvasyon otèl pou yo, etandone ke moun ki fè l la, l pa ap depanse yon goud, se kòb la l pran nan men w, li ba w yon fèy papye, epi kounye a la, e ou menm, e ou panse ke se yon bagay serye. Ebyen, bagay yo pa maji, il sifi ke w abòne avèk chanèl la, w ap gen chans pou konnen yon pakèt bagay, anpil enfòmasyon ke w pa t konnen, ebyen, n ap pataje yo avèk ou, e answit tou, gen bagay ou pa t ka fè, n ap montre w fè yo san pwoblèm. Il sifi ke w abòne avèk chanèl la, w ap gen chans pou jwenn tout enfòmasyon sa yo, tout videyo sa yo pou kapab avanse nan domèn enfòmatik la. Ebyen, dakò, e n ap klike sou ouvri, w ap gade la, enstalasyon an gentan fèt, m ap klike sou ouvri. Vwala, lè m fin klike sou ouvri, m ap klike anba la, ok, kote w wè k make Got it, ok, m ap klike la. Vwala, li di m otorize, m ap klike sou otorize paske fòk ou ba l aksè. Li pral ban m kote pou m antre kont Facebook mwen. Sa se yon piblisite, m pa bezwen l, m ap voye l ale, ok, se pa anyen. Sa ka rive li fè w menm bagay la tou, ok. Vwala. E lè m vin la, ok, li make pakouri Facebook. Ebyen, m ap klike la, ok, nan ba ble lan la, m ap klike. Li pral voye m kote pou m antre kont Facebook mwen an. Sa vle di li afilye avèk Facebook. Dakò? La a se kote pou antre kont Facebook ou, la se kote pou mete modpas ou. Ebyen m pral antre kont Facebook mwen, epi m ap mete modpas mwen, apre sa m ap fè se konekte, dakò? Ebyen lè m fin mete kont Facebook mwen la, m ap desann anba, ok, pou m ka antre modpas mwen. Si w wè m bare l, se jis pou, se yon kesyon de sekirite, paske m pa ka pataje kont Facebook mwen a nenpòt moun, ok, an piblik. E se sa k fè ke m bare l, men se pa anyen grav, ok, w ap jis fè menm jan, w ap mete kont Facebook ou anlè a la, epi w ap mete modpas ou la, dakò? Vwala, e lè w fin antre modpas ou, ou antre kont Facebook ou, ebyen w ap klike sou se konekte. Si toutfwa tou ou potko gen kont Facebook, ebyen se premye fwa w ap moute sou Facebook, w ap klike la pou kreye yon kont Facebook. Sa vle di li tou ba w aksè sa, dakò? E, m al klike. Ok. E, m al klike, ok, m ap antre modpas mwen ankò. Vwala, m ap klike sou se konekte. Li al pral voye m sou paj Facebook mwen dirèk. Wè, vwala. La, mwen sou paj Facebook mwen, ok, li ban m aksè pou m moute sou paj Facebook mwen. Ebyen, kounye a la, mwen pral chache yon videyo pou m kapab download, epi menm, ou menm pou kapab wè kijan pou fè sa, ok. Ok, m ap chache yon videyo. Nenpòt videyo ke m wè, e m ap kapab e telechaje li san pwoblèm. M wè videyo sa, m pa renmen l. Ok, m ap chache yon videyo, pran ti pasyans. E pandan ke sa, w ap gade videyo a la, e pwofite abòne avèk chanèl la, dakò? Abòne, epi ou menm pou kapab e jwenn tout dènye videyo ke m ap lage yo, e san pwoblèm, k ap itil ou nan domèn enfòmatik la. Videyo sa m pa wè l, m pa ouvri l, ok? Ok, pran ti pasyans, se videyo a m ap chache, m ap chache nenpòt videyo yon moun pibliye, e pou m kapab telechaje l. Nòmalman, m poko jwenn videyo a non la. Vwala, e menm videyo sa, e m te di m pa wè vizaj lan, ok, m pa t wè ekran an, ok, m ap jis klike sou li epi m telechaje l. Ebyen, pou m klike sou li pou m telechaje l, se dwèt mwen m ap jis peze sou li, w ap peze dwèt ou sou li tou. Ok, w ap teke l. Ok, w ap teke l tankou se yon bagay ou teke tòch la e telefòn nan, ok, pou l kapab, e ann di m ap anile, ok, m ap refè l ankò, m ap teke l. Ok, anile, m ap klike sou anile. Ebyen, se telechaje m bezwen telechaje, m ap klike sou telechaje. Vwala, ou wè la, e videyo a gentan ajoute lontan, ok, sa se yon piblikasyon, m ap voye l ale. Ebyen, il sifi ke m fin fè sa, m pa gen anyen pou m fè, m ap soti sou aplikasyon an. Ok, m ap soti. Mwen soti sou aplikasyon an, m soti deyò la. Ebyen, kounye a la, m pral gade nan lis videyo m yo la pou m wè si m jwenn videyo a. M ap klike la. Ok, e w ap gade la, e sa se videyo ak la, ok, e videyo ak la, e ou wè li make Facebook video download. Ok. W ap gade videyo a la ke m genyen la e m ap ouvri li pou kapab wè. Hey! Excuse me! Can you please move your car? Hey! Excuse me! Excuse me! What's wrong with you? Ok. Sa se videyo a, sèn nan genlè bèl e ou ka tou pwofite gade l avèk mwen la, ok. Ok. Vwala. E m panse ou te swiv ansanm avèk mwen, ok, m ap soti. Ok, m soti. Sa vle di kisa? E lè ke ou fin download videyo a, e ann ale sou aplikasyon an, ok. Sa se aplikasyon an la. Ok, m ap mete l deyò pou kapab wè l. Aplikasyon an pa vle soti. Ok, ok, fò m kite l la, pa twò, sa pa twò deranje. Ok, sa se aplikasyon an, se konsa l ap moute sou telefòn ou an, ok, jan ke ou wè sa la. Ebyen, lè w download videyo a, ebyen, jan ke ou wè sa make a, se konsa videyo a ap make tou, ok. M ap klike sou li pou kapab wè. E videyo a sovgade ladan l tou. Ok, lè m klike sou li, yo di m èske m renmen aplikasyon an. Ebyen, kòm mwen renmen l, m pa fè egoyis paske e lò ke ou nan domèn sa, e ou sipoze ede yon lòt, e paske li menm si l fè, moun ki fè aplikasyon an, ke ou satisfè, li ba w sèvis, ebyen ou ka ede l, ankouraje l, e ba l yon ti jèm, fè yon ti kòmantè, ebyen m klike la. Ok. Ebyen, e kòm mwen te gentan e ba l 5 etwal, m te gentan fè yon kòmantè, ok, m te di vrèman cool, epi m te ba l 5 etwal, ebyen, e m panse m gentan satisfè moun nan la, ok. Gade Katon de Bò, se 5 etwal, trè vrèman cool, ok. M ap klike la, ok, e pou m reouvè aplikasyon an. Ok, m ap klike sou Got to It. Aprè si m te ka pran lòt videyo avèk ou ankò, m di non mèsi, son, e, ok, w ap gade la, ou wè videyo a, li sovgade la tou, sou aplikasyon an, ebyen m ap klike pou m wè si m te jwenn yon lòt videyo. Ok, m ap gade m wè si m jwenn yon lòt videyo pou kapab fè l, e byen fasil, paske videyo m yo, mwen vle lè ke m fè yo, ou menm ki k ap gade l, lè ke w al eseye fè l tou, fòk ou kapab fè l menm jan avèk mwen, ok, san pwoblèm. Ok, n ap gade yon lòt videyo la ankò, e m pa konn si se yon foto, ban m klike sou li mwen. Ok, e se yon videyo, ok, m telechaje l. La l gentan ale, ok, m soti deyò, m klike la, ok, e m ap pral gade nan aplikasyon ankò la pou m wè l. Ok la. M bay sa ale. Ok, l pa moute. Men, e l ap moute kanmenm. Ok, bon, fichye a gen dwa pa bon e ki pa yon pwoblèm, ok. M panse ke w te renmen e videyo sa ke m te pote pou ou a. E anvan ke m ale, m ap ba w yon dènye enfòmasyon. E si toutfwa, egzanp, ou ta sou Facebook la, ou ta sou vrèman ikon Facebook la. Ok, ann imajine nou, ban m ouvè l pou m montre w. Si toutfwa ou ta sou Facebook la, sa se vrèman paj Facebook la, ebyen ou ta wè yon videyo la, ok, ou ta wè yon videyo la e ou pa gen anyen pou fè, egzanp, gade videyo sa la, ok, e si toutfwa m ta vle telechaje l, li pap ban m aksè pou m telechaje l. Ebyen kisa m ap fè? E mwen m ap gade moun ki e pibliye videyo a, ok, se Netflix, ebyen kisa m ap fè? M ap soti, m ap pral ekri Netflix sou aplikasyon an, ok, m prale sou aplikasyon an. Ok. Mwen vin sou aplikasyon la. Ok. Mwen klike. Mwen vin moute sou aplikasyon la. Ok. Epi m ap vin la. Anlè la. Ok, ou wè anlè la, m ap klike dwèt mwen sou li, m ap jis make Netflix. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la e pou tout videyo ke n lage ou menm pou kapab gen aksè avèk yo. Ebyen m ap klike la. Ok, m ap make Netflix. Epi m voye l ale. Ok, m ap klike la, e m voye l ale, oubyen m ka klike la, men m konseye w klike la, ok. Vwala, e Netflix moute, ebyen m gen aksè la pou m chache, e ban m klike anba la pou m wè. E ban m ale sou Facebook pou m wè kijan logo a te ye. Pou m ka wè menm logo a, ok. Ok, men logo a, w ap wè li gon ti N. Ok. Mwen ouvè l pou kapab wè. Ou wè logo a gon N. Ebyen m ap soti. M pral sou lòt la kounye a la. M pral sou nèt, sou aplikasyon pou m download la. Ebyen se li sa. Sa w wè gen ti kwochè an ble a, ok, li tou di m li. Ou wè l gon ti kwochè an ble, ou gade lòt yo tou, lòt yo pa kwoche. Ebyen m ap klike sou li. Fon ti tann li, ok. Nèt la vrèman lan, m pa konn sa k ap pase. Bon, si toutfwa l pa ta ouvè, jan m te di w lan, il suffit ke w ta sou ikon Facebook la, w ap gade yon videyo ke w ta renmen pran l, ebyen, w ap gade non moun ki fè piblikasyon an, epi w ap vin sou aplikasyon pou download la. Ok, vwala, e li ouvè la. Dakò, li ouvè la, ebyen, m sou paj la la, m ap gen tout aksè. Ok, m ap klike sou videyo la, m ap klike la. Klike sou videyo. La m sou paj d'accueil la la, ok, Netflix, accueil. Ok, m ap klike sou videyo. Ok, kounye a m sou videyo la, l ap ban m tout lis videyo la. Ok, ebyen se videyo sa e m t ap gade talè an la. Ok, se videyo sa m t ap gade talè an la. Ban m fè yon ti koudèy pou mwen ankò. Seyanos. Ok. M pa ka di w si se li menm non, men la e w ap gen chans la pou wè tout dènye videyo, tout videyo ke yo lage, epi la w ap gen chans pou chache, ok, videyo ke w te wè e sou Facebook la, sou ikon nan, ok, e pou kapab ou download li jan ke m te montre w la. Dakò, m panse se pa twò konplike. Ok, e mèsi pou ou menm ki te pote atansyon avèk nou pou te gade videyo sa, e m swete w abòne avèk chanèl la, pa neglije like li, pataje l, ou ka kite yon kòmantè, e w ap gade anba deskripsyon videyo a kote k make plis lan, e w ap klike sou li, w ap jwenn link e lyen aplikasyon sa pou kapab telechaje l pou met sou telefòn ou pou download nenpòt kèl videyo ke ou wè sou Facebook san pwoblèm. Dakò? Tchaw!